Istwa sa m pral rakonte nou an, se yon bagay ki pase depi sou tan Benbo. Tan Benbo a vle di yon tan kote tout bèt sou latè te konn pale. Se te yon madanm ki te ansent, li vin gen tranche, li akouche l fè yon pòte marasa, se de pitit gason. Li rele youn Jan Sòt, li rele lòt la Jan Lespri. Osito ke madanm nan fin bay timoun yo non, li mouri. Obou de setan, papa a vin tonbe l mouri, timoun yo livre a yo menm, avèk pou sèl eritaj bourik la a ti chat la. Lè pou yo separe byen, diskisyon mete pye. Jan Sòt vle pou l pran bourik la. Ti chat la rete, li entèvni, li di: Jan Lespri, ou mèt kite diskisyon an, kite Jan Sòt pran bourik la, mwen menm m pou. Se konsa, Jan Lespri posede ti chat la, Jan Sòt pran bourik la. Jan Sòt se te yon gran manjè, misye te gouman anpil. Li lwe bourik la pou kòb li, lè l fini l achte manje, manje vant plen. Lè l fin manje vant li plen, li sou, li kouche l dòmi. Li pa t bay bourik la manje, li pa ba l dlo. Konsa, bourik la pa gen swen, l ap travay di, bourik la tonbe malad, bourik mouri. Ebyen, Jan Sòt vin lage pou kont li, san resous, p ap fè anyen. Ebyen, te gen yon sechrès ki te vin tonbe, kote zwazo yo te vin ra. Lè ti chat al lachas, li pa jwenn gran choz. Ti chat la di: Mèt, ou mèt wè non nan grangou a, m pa lontan pou m fè w rich non. Jan Lespri reponn li di: Ou, ti chat, se bagay moun ou pral vòlò pou fè m rich rich sa? Kòman ou pral fè m rich la? M prale ka wa lakandyab, m pral fè de pari avè l. Li di: Ebyen, ti chat, pran devan, m dèyè. Lè ti chat rive ka wa lakandyab devan chato a, li frape kow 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 kow. Wa lakandyab mande: Kiyès sa? Ti chat reponn li di: Se mwen menm wi, wa lakandyab. M vin lakay ou jodi a. Wa lakandyab di: Sa w te vin fè? Ti chat la reponn li di: M vin fè de pari avè w, wa lakandyab. Si w genyen m pari sa yo, ni mwen ni mèt mwen nou pou ou. Men, si w pèdi tou, tout sa w posede pou mwen avèk mèt mwen. Wa lakandyab di: Ebyen, ti chat, ou deja pou mwen, ni ou ni mèt ou, pase m pa gen anyen m pa fè. Ki paryaj ou vle fè, ti chat? Ti chat di: Wa lakandyab, yo di m ou se yon gwo majisyen. M bezwen pou w kanpe devan chato a, pou w fin resite orasyon ou, pou w fè sèt tou chato a, pou w tounen yon gwo rat ou vin tonbe devan m nan. Wa lakandyab di ti chat: Ou deja pèdi. Wa lakandyab ale, l kanpe devan chato a. Li resite orasyon li, epi l fè sèt tou chato a, li vin tonbe devan bouch ti chat. Lè ti chat gade l wè gwòsè rat sa a vin tonbe devan bouch li. Rat la ap fè sèt fwa ti chat. Ti chat di: Bon, wa lakandyab, ou gen premye pari a. Kounye a, dezyèm pari a, si w genyen li, m pou ou, mèt mwen pou ou. Wa lakandyab di l: Ki pari w ap fè, ti chat? Ti chat la reponn li di: W ap kanpe devan chato a, w ap fin resite orasyon w. Lè w fini, w ap fè sèt tou chato a, w ap tounen yon vye ti sourit, w ap vin tonbe devan bouch mwen an la. Depi w fè sa, wa lakandyab, ou gen. Wa lakandyab vre kanpe, li fin resite orasyon li, li fè sèt tou chato a. Li vin tonbe devan bouch ti chat. Li tounen ti sourit la, li tonbe devan bouch ti chat, ti chat, tap! Li pran ti sourit la, Chat a tout mèt li vin rich, yo voye chèche Jan Sòt, ba l kote pou l dòmi, ba l manje pou l manje, epi yo ban mwen ti kout pye, m vin tonbe la a pou m te rakonte ti istwa sa a.